Ki pati nan kò w ki pi sansib? Salut tout moun, kòman nou ye mwen espere nou anfòm, Slayne Family avèk nou jodi a pou yon lòt ti videyo. Avan nou kòmanse a videyo a nou di mèsi a chak moun ki abòne e ou menm tou ki poko abòne nou di mèsi, nou espere ke wap abòne avèk nou sou chanèl la. Ki toujou like videyo nou yo, ki toujou kite yon kòmantè e nou espere wap toujou pataje videyo nou ansanm avèk zanmi, fanmi pou yo kapab abòne ansanm avèk nou. Jodi a nou vini avèk kesyon repons pati 4 la pou nou, kote ke nou genyen 10 bèl kesyon ki ekri la. Kesyon m jwenn nan m ap poze mari m ni l ap reponn e sa l jwenn nan l ap poze m pou l kapab pou m kapab reponn li. Ok n ap pati pou nou wè 10 kesyon men gen pyèj tou wi, n ap swiv pou n wè kòman bagay yo pral pati timoun. Ok m souke l, l ap pran pou l kapab poze m. Èske w gen anvi retounen Ayiti? Pou le moman, non. Men mwen toujou gen anvi retounen an Ayiti paske manman m an Ayiti, papa m, frè mwen an Ayiti, grann mwen, tout fanmi m yo an Ayiti. Men pou le moman nou konnen nan moman sa a pa gen afè vwayaj ale nan lòt peyi, mwen kapab di non. Men mwen toujou konn anvi ale Ayiti al wè fanmi mwen, men se pa al rete. Ou konprann? Ok Map pran. Ii li di konsa. Foutbòl oubyen volebòl? Bon, m pa konn jwe ni foutbòl ni volebòl. Men mwen renmen foutbòl, mwen renmen asiste foutbòl, mwen renmen gade foutbòl. Volebòl mwen renmen lòske se fi k ap jwe volebòl. Men pou si m t ap chwazi se foutbòl mwen t ap pran. Ok. W ap konnen l. Je w gentan ladan l poko menm ouvri l, je w gentan ladan l. Si ke w gen yon bèl ti mo ou t ap di m, kisa ti mo sa t ap ye? Mwen t ap di ke mwen renmen w, m ap toujou renmen w. Ok, kounya se kesyon pa m nan kounya. M ap ouvri l. M kontan li renmen m. Oh, gade yon koze. Ok, kesyon pa m nan di. Ki pati nan kò w ki pi sansib? Ki pati nan kò w ki pi sansib? M p ap ka di moun yo. Oh, ki pati nan kò w ki pi sansib? M p ap ka di w ki pati nan kò m ki pi sansib. Bay rezon an. M p ap ka di l. Ok, m p ap ka di ki pati nan kò m ki pi sansib. Ki pati nan kò w ki pi sansib? M p ap ka di sa, m p ap ka di sa. M p ap ka di nou ki pati li ye. Tout bon w p ap di l? M p ap ka di l. Gade yon koze mesye, m pa dakò non. Èske n dakò? Li dwe reponn, m pa dakò. Non, si pa t gen timoun nan kay la m t ap di ki pati. Gen timoun k ap gade videyo a m p ap ka di ki pati nan kò m ki pi sansib. Ah mwen, ah se kesyon pa l kounya. Li pral poze m. Ki konsèy ou genyen pou tout YouTuber ki ap vini nan moman la? Pou tout moun, pou tout YouTuber ki ap vini nan moman, m ap di nou pou nou kapab travay e lage bèl videyo ki ap fè moun yo plezi e fokis sou sa nou ap fè a, ou konprann? Epi pote bon jan travay ki kapab ankouraje moun yo, atire moun yo abòne ansanm avèk nou, li videyo nou yo, tou sa. Ok? Epi pa mete videyo lòt moun sou chanèl nou. Sa se enpòtan. Sitou sa ki genyen dwa dotè yo, mizik, bagay sa yo, pa mete yo sou chanèl nou. Mwen pral pran kounya. Ki pati nan kòm ki pi sansib? Mesi o. Ki peyi w ta renmen vizite? Ooh. peyi ou ta renmen vizite? Peyi mwen ta renmen vizite, bon, pou le moman la, m pap ba n manti, m pa ta renmen al vizite okenn peyi avèk kowonaviris la. Mwen ta renmen ale Jerizalèm, mwen al fè yon ti vizit, aprè sa mwen retounen lakay mwen. Ok. Se byen, nou sonje ki kesyon l pa reponn. Bon, e gen timoun k ap gade videyo a, fòk anba videyo sa m ta mete plis de 18 an. Depi l pa vle reponn, nou menm n ap gentan travay, fè tèt nou travay. Non, li sansib anpil, m pap ka di non. Li sansib anpil, m pap ka di nou. Site 3 non zanmi ou pap janm bliye. 3 non zanmi m te genyen oubyen? Kòman te, 3 non zanmi ou genyen ou pap janm bliye yo. Hey! Bon. E si m pa reponn li? Paske m plen zanmi pou yo pa fè jalouzi. Bon, m pa kont ou paske m pa t di ki pati. Oh. Ki pati ki pi sansib nan kò m lan. M plen zanmi, m plen moun byen, m pa vle yo fè jalouzi, mezanmi, pou moun nan di, ah, e mwen menm w ap bliye m? Non, vo mye ke sa m pa reponn li. Ok. Pou evite jalouzi. Ok? Pa gen pwoblèm. Se ou k ap chwazi. E mwen ki chwazi. Ah, e mwen, e mwen, e mwen, e mwen. Pwason bouyi ou boukannen? Oh, banm pwason bouyi. Waw, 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 banm pwason bouyi. M pa nan pwason boukannen. Pwason bouyi ou boukannen? Boukannen m pa di l pa bon non, men banm pwason bouyi a. Oh, waw. Ba l pwason bouyi. Dènyè kesyon. Se pou li. Sa l dore la? M pa ka wè sa l ye. Ki matyè ou te pi renmen lè w te lekòl? Chimi. Mwen te renmen chimi anpil timoun. Sitou m te gen yon bon ti pwofesè ki te fè l pou mwen. Sitou lè m te an reto, an filo. Mwen te jwenn yon bon ti pwofesè, ooh, li te fè m renmen l e m te renmen chimi depi oparavan. M te renmen chimi anpil anpil timoun. Matyè prefere m se te chimi. Ou te renmen pwofesè a oubyen ou te renmen matyè a? Mwen te renmen chimi. Non, pwofesè a te fè m renmen chimi an tou. Gen yon jan pwofesè a travay matyè an ansanm avè w timoun. W ap renmen l anpil wi. Ya se pa manti. Se te pwofesè m tou. Li te fè m renmen chimi. E te pwofesè nou toulède. E si pwofesè a ap gade nou, l ap gentan konn e de li n ap pale san n pa bezwen site non. Ya, se te yon bon pwofesè. E nou gon sè ki konn gade videyo nou yo, l ap gentan wè de kiyès n ap pale. Ok. Nou di mèsi a ou menm ki te pran tan, ki pran san w, ki gade videyo sa rive jiska lafen. E si w ka gade videyo a rive jiska lafen, se paske w renmen travay ke nou ap fè a. Se poutèt sa n ap di w, pa bliye, kite yon kòmantè pou nou, like videyo a, sa ap fè nou anpil plezi. E ou menm ki gade videyo a ki rive jiska lafen ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, sa fè nou anpil, anpil plezi. Alò, se la nou mete fen nan videyo pou jodi a, nou kase randevou nan yon lòt videyo epi Boom!